Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Ke lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe. I am pretty much sure that it's not a rough fate, neither a random coincidence, that everything you put your hands on has successfully created a land of sparkling respect and glamorous admiration. However, it's the result of unfailing source of determination and the enhancement of willpower on the battlefield of winning game, which is lekòl lavi a. Si nou te soti nan yon peyi Spanish, e nou t ap rele show sa, show ki rann tout lòt yo low, show ki chofe kadran, nou t ap rele l Escuela de la Vida. E si nou te soti nan yon peyi franse, e malgre yo t ap pran nou pou ti chèlbè, nou t ap rele l L'école de la vie. Men piske nou menm se Ayisyen, e nou soti ann Ayiti, nou rele cho sa lekòl lavi a. Paske lavi a se yon lekòl an swa. E vwala poukwa nou rele cho sa lekòl lavi a. E nou pwofite salye e tout fanatik lekòl lavi a. Salitasyon spesyal a e Top Lolo, e tout moun Okap konnen kòm yon gwo DJ. E misye te asire manèv teknik nan anpil radyo Kap Ayisyen. E misye isit lan la. E se misye, misye se yon fidèl oditè, oditè e cho lekòl lavi a. E donk, nou di bonswa tout moun nan Florid la, bonswa tout moun Miami, bonswa e tout moun nan Fort Lauderdale, bonswa Bois Rose, bonswa West Palm Beach, bonswa Vero Beach, e nou salye tout moun nan Orlando, bonswa e tout moun nan, espesyalman Berline Michel, bonswa e Janine, bonswa Maestro Jose, e bonswa tout moun k ap tande nou depi New York, Boston, bonswa Canada, bonswa Brezil, bonswa Chili, bonswa tout zanmi Meksik yo, bonswa e tout zanmi Ayiti, e bonswa tout zanmi Indiana yo, Rose Carmen Théophile, manman nou, bonswa Alabama, Wendy François, e Wendy se gran gran sipòtè e teknik emisyon an, misye se sipòtè moral emisyon an, e donk Wendy toujou la avèk nou, e misye se konseye emisyon an, donk nou gen anpil respè pou Wendy, Wendy François k ap tande nou nan Alabama, e nou di bonswa a tout mesye yo ki deja bèl e byen prezan nan emisyon an. E nou gen e mesye sa yo pral gen pou yo kapab vini e vin prezante yo a nasyon an. E nou gen Brusman ki avèk nou ki pral prezante li talè. Donk nou vrèman kontan pou ke nou kapab e prezan aswè a pou ke nou kapab pale ansanm avèk piblik la. Nou di byenvni tout moun e byenvni tout moun nan e tankou Harold Turenne, byenvni tout moun nan Miami Beach. E donk tout fidèl oditè yo, e se yon plezi pou nou. Nou kontan pou ke nou kapab rejwenn nou aswè a. Bonswa Claude Rivette, e mesye sa ki ap fè de gran travay nan kominote a, e nou pral gen pou nou kapab fè yon ti rale sou estrateji Claude Rivette sou teren an. Donk, Brusman, nou kontan pou ke nou kapab gen w. E kòman w ye, Bruce? Bonswa kanmarad Peter Lee, bonswa tout moun ki branche Radyo Piman Bouk, tout fidèl oditè Radyo Piman Bouk. E aswè an la m tèlman gen anpil emosyon paske gen 2 gwo pwofesè nan lekòl la la. Donk aswè a la, m pa menm jwenn mo pou m ka prezante mesye sa yo, se Ansito Théophile e mesye Brian. Brian, non an deja pa non ayisyen, m gen ti pwoblèm avè w, paske w konnen mwen m se yon nèg ki trè patriyòt. Bon, n ap pran l kanmenm. E Top Lolo, nou avè w. Bonswa tout moun, tout fanatik e Radyo Piman Bouk. Mwen mande pou tout moun kontinye e sipòte Piman Bouk ki ban nou enstitisyon sa a e ki fè jodi an la nou ka gen lekòl lavi a ladan l. Bonswa Rony Dorlean, bonswa tout moun ki branche depi Kap Ayisyen, Plèn di Nò, Pòtoprens, Ayiti, tout kote w ye, e tout Ayisyen nenpòt peyi w ye, se show pa w lan sa, Lekòl Lavi a. Se nan sèl emisyon kote w ap ka patisipe e grandyozman avèk reyalite peyi w, kòman w ap ka konprann kisa n dwe fè pou n ka retire peyi a egalman nan sa l ye an la. Donk n ap pwofite pataje sijè nou pral la avèk piblik lan avan ke mwen rele pwofesè yo, se èske reyèlman nou ta dwe fyè pou n selebre oubyen pou n fete 18 me ki se fèt drapo nou, èske nou ta dwe fyè de sa? Nou poko konnen, e pwofesè ap gen pou detaye sa a toutalè. Nou remèsye kanmarad Peter Jean Baptiste ki te aksèpte pran inisyativ sa avèk nou lè n te deside di n ap ouvè yon lekòl. Donk nou pa ouvè yon lekòl kote moun vin pale franse, kote moun vin enpoze, vin fè tchèlè. Men nou ouvè yon lekòl kote nou vle enfòme pèp la de kisa k ap pase e kote nou vle tou kominike avè w oubyen pataje ide avè w kote ou menm tou ap gen pou rele nou, di kisa ou panse, kisa ki dwe fèt pou ke nou jwenn yon lòt imaj nan zye mond lan. Deja, nou salye manadjè nou, Doktè Kado, Doktè Kado, e n ap di congratulations to Moses ki sot genyen la e prim pou eritaj, se Haitian American Heritage. E nou fyè tou pou n salye Doktè Ruth. Doktè Ruth se yon moun ki nan biznis, si yon moun ou ta enterese pou genyen e pou w ta genyen asirans, ou ka rele Doktè Ruth nan 954 394 39 10. Donk 954 394 e 39 10, se Doktè Ruth, si yon moun ou bezwen asirans, kèlkeswa asirans lan, e Doktè Ruth li disponib pou ou. Nou salye egalman Le Frantz, Benito Petit Frère, e Peter Jean Baptiste, nou pap two long paske pwofesè nou yo tèlman gen bagay ki nan djakout yo pou popilasyon an, nou oblije remèt ou. E deja nou swete tout moun bòn odisyon. Mèsi Bruceman. E nou salye tout zanmi Costa Rica yo e espesyalman manadjè nou Zizi k ap tande nou la. E donk nou vrèman kontan e misye ap fè de gran travay pou lekòl lavi a. Donk n ap resevwa byen avan Ansito e sou bòd lan la. E bonswa Ansito, kòman w ye? Bonswa, bonswa Peterly. E m ap salye tout moun k ap gade nou la, m ap salye e tout moun Miami, tout moun Fort Lauderdale, e tout moun e tout moun. E se yon gran plezi jodi an la, mwen retwouve mesye yo la. Alò mwen te de lwen, kounye a m de prè. Alò jodi an nou nan kay lan la avèk 2 gran pwofesè, sa vle di jodi an m vin aprann. E ke m ap salye e madanm mwen k ap koute m Fort Lauderdale, m ap salye tout lòt zanmi m yo tou e ki ap koute mwen la a. Alò mwen di byenveni avèk tout moun la. Bon, e Ansito, sa fè lontan ke w ap swiv emisyon an, ou se yon gran oditè emisyon an, e nou te toujou tyen aske nou salye w. E donk, jodi a, èske w ka di nou kòman w santi w e dèske ou rantre nan show a, e piske ou te a distans, e jodi a ou gen chans pou w kapab patisipe avèk nou? Bon, e se yon gran plezi, se yon gran plezi paske e sa n ap fè a trè pozitif. Mwen menm depi se yon bagay ki pozitif e mwen toutafè e kore li. Alò e mwen ap swiv nou lontan e deba yo toujou santre sou yon pakèt bagay k ap bay, ki nan sosyete a k ap bay pwoblèm. Alò e nou toujou bezwen moun ki pou pale de bagay sa yo, menm si dèfwa e pwoblèm politik nan peyi nou fè moun yo yon ti jan bliye tout e vi kòmsi tout bagay k ap ba yo pwoblèm yo plis sanktyè yo sou asanktyè yo sou e vi politik lan men sa n ap fè an vrèman bon alò jodi a m vrèman vrèman kontan e ke mwen avèk team nan la alò m pral aprann e ke m ap bay pwendvi mwen de tout sa ki ta sipoze pale aswè an. Bon, e sa ki gen nan lekòl lavi a, Ansito, e lekòl lavi a, e pafwa nou elèv, pafwa nou pwofesè, e jodi a nou antre lè de wi la. Nou antre lè de, nou sanse plis elèv e nan lekòl la. Ta sanble aswè a la se ou menm ki pral plis pwofesè nan lekòl la. E Ansito, fon ti prezante w a nasyon an e kisa ke w fè, paske m konnen ou emèje nan domèn biznis lan, e ou gen anpil enstitisyon w ap sipòte an Ayiti, e se sa ke nou fè, e lekòl lavi a, e nou pa resevwa nenpòt moun. Donk, se moun ki gen aktivite nan men yo, se moun ki ap travay nan kominote a. E se sa k fè nou te byen kontan pandan semèn nan, e akoz de lekòl lavi a, nou te fè plis ke 5 jèn e jwenn travay isit Ozetazini. E par le couloir de Claude Rivette, par le couloir de Claude Rivette, nou te pèmèt ke 5 jèn sa yo te jwenn travay isit Ozetazini. E donk, se gras a lekòl lavi a, donk, e gen se frekantasyon, e donk, lekòl la fè, se bagay ekstraòdinè. Donk, pale nou un peu de ou menm. Bon, mwen menm, bon, tout moun konnen m sou non Hans, Hans Théophile. Bon, gen anpil zanmi m ki rele m Hansito. Alò, mwen fè on pakèt lòt travay ki se, bon, a vrè di, men tou dènyèman ke nou t ap pale de yon gran evenman nou gen pou nou fè, bon, m p ap di l sou lèzonn. Alò, nou, e li jis rete la, e an background, sa vle di li gen pou l vini la, e ke tout moun ap konnen kisa l ap ye. Alò, mwen menm mwen sipòte tout moun k ap fè bon bagay. Mwen sipòte tout moun k ap fè bon bagay paske si n ap gade kote nou sòti e kote nou rive, alò nou pa p gad dèyè, se devan n ap gade. Alò tout sa ki ka itil e sosyete a, nou sipoze youn nan moun ki la pou di, pou elve vwa sa byen wo. Alò mwen menm jodi an la, pasaj mwen la se pale bon, kòm e kòlèg lan sot di, e ke se èske li bon pou nou fete 18 me? Alò nou la, nou pral fè anpil, I mean, pale sou sa pou nou konnen, pou nou jwenn de solisyon. Alò, n ap vin pale de sa. Ok, ok, mèsi Ansito. E donk, pandan ke nou sot fete drapo la, e mwen menm sa m te ka di, e sijè a menm, èske nou fyè nou sot fete drapo? Èske nou fyè dèske nou sot fete drapo? E paske nou gentan sot fete drapo a deja. E paske gen anpil, anpil woulib nan kesyon fèt drapo a, e gen anpil moun ki pa menm konnen istwa drapo a, gen anpil moun ki pa menm konnen reyalite peyi a, e paran yo tou yo responsab sitou isit Ozetazini, e donk timoun yo, yo sèlman renmen anbyans lan, e yo rantre ladan, men yo pa konnen reyalite a. Men fon ti pale nou de enpòtans drapo a, e ou kapab pale nou un ti peu de istorisite drapo a, e kòman ke nou te konkeri drapo a, epi pou ke moun yo kapab konnen anfèt valè drapo a. Bon. E avrèdi tout moun konnen e yon fyète yon peyi se drapo w, se sòl kote w ap, kote w ye an, an swa. Alò, e nou konnen tout moun konnen e ke kijan nou te pran endepandans nou, se nan anpil goumen, anpil batay. Alò, e nou se youn nan, I mean, premye repiblik nwa, ou wè sa m di w lan. Alò, e mwen menm, e sa ki fyè, ki fè m fyè, se paske e m fyè dèske m se Ayisyen. M p ap janm di e ke, o, m regrèt dèske m te Ayisyen. Men, e dèfwa ou ap gade de seri de bagay k ap pase nan, kòmsi nan peyi Dayiti e patou dan lemond, w ap di, èske se mond lan k toumante oubyen se sèl Ayiti ki pa gen chans? Ok? E ke, e nou menm an swa, mwen menm sa m ka di tou, Ayisyen bezwen yon bagay ki rele konsyans. Si jodi a la tout moun ap rele, o mezanmi, o jodi a se 18 me, men 18 me, se pa sèl jou an. Se chak jou pou nou fè yon solidarite. Ou wè sa m di w la? E m panse si nou mete tèt nou ansanm, n ap pi fò. E m ta renmen sa yo di nan anblèm drapo a ki di l'union fait la force lan, èske se vre? Èske nou fè, èske nou fè sa vre? Alò, se ti bagay sa yo ki ka di yon moun ka fete drapo? Èske w respekte drapo a? Èske kòmsi lè w ap fè yon bagay detriman de peyi an, èske ou jere l pou di ke bon, ban m fè sa pou 10, 15, 20 tan moun k ap vini yo, pou yo ka jwi de li? Èske ou pa yon moun k ap kraze ke ou ranje? La a, yon moun ka di w ap pale de drapo. Alò, m pa konnen si gen lòt moun ki bezwen fè yon lòt pale, kòmsi ou vle mete yon lòt aksantye sou sa. Alò, mwen menm se sa m gen pou m di. Bon, ok, Ansito, e drapo a menm, e drapo nou Ayiti, li konstitiye de ble e wouj, e ble ki senbolize, anfèt, e nwa, les noirs, e donk, e wouj, e ki senbolize san ki te vèse tou sa nan batay lan. E donk, ble an, li gen les noirs et les mulattes ladan. E donk, drapo a li konstitiye de tout ameman ladan ki gen, e tankou bonè de la Repiblik, li gen palmis lan. E donk, lè w gade, ou wè ke drapo a, li konstitiye de, li pale de sistèm militè nou, kòman ke nou fò militèman, men èske jodi a nou fò militèman? E èske nou fyè de souverènte nou? Èske nou gen souverènte nou jodi a? E nou pa konnen. Donk, gen yon pakèt Gen yon pakèt paradòks nan kesyon drapo a ki merite anfèt aranje. Epi senbòl nou se l'union fait la force. Èske nou ini vre? Èske nou gen fòs vrèman kounye la? E donk nou pa konnen. E donk drapo a li senbolize fyète nou. Li senbolize souverènte nou. E drapo a pa sèlman yon twal. Yon twal. But li, nou chak, nou reprezante Ayiti kote ke nou ye a. Men se kisa ke nou fè avèk reprezantasyon sa? Èske nou reprezante drapo nou an fidèlman? Paske nou chak son drapo. Konprann? Èske nou reprezante l fidèlman? E donk, Ansito, e bagay la vrèman grav. Donk, m ta renmen ke ou fon ti pale de èske nou vrèman gen souverènte nou, èske nou kapab di wi nou gen fyète nou jodi a avèk drapo a, e piske nou sot fete 18 me, e an tèm de pwisans militè tou sa. E nou gen Brian sou bòd la tou, e Brian, e si ke ou vle entèvni tou sou sijè a, e ou kapab prezante w epi ou kapab entèvni Brian. Alo Brian? Se pa tout moun ki pou tande. Pou tout tande. Kounye a, pou si y ap poze, si misye bezwen poze kesyon, l ap konnen sa. Monte volim nan. Tanzanwot, plis n ap avanse, nou wè kesyon drapo a, nou wè se, an nou di se rekil n ap fè. Nou pa vrèman retwouve nou vrèman. Alò, genyen Ayisyen, mwen sitou de nos jours, la jeunesse, nou wè yo gen tandans nou pran drapo a, nou fè foto avè li, nou santi nou fyè an aparans. Men nou menm, bi emisyon sa, m byen kontan, se nan sans sa nou entèprete l, se ki santiman patriyotik ki degaje nan fèt sa. Lè nou konsidere tout pwouwès e nou ka di konsa nos martyrs e nos ancêtres, tout sa ke yo te fè pou nou te ka jwenn drapo sa, pou. drapo sa ke nou reprezante, ke tout les grandes puissances.